Ou se yon vye masisi ki soufri alopicha. E zafè cheve w pa ka pouse a wi, Uncle Kendy. Ou soufri yon maladi yo rele alopicha. Strès ki bay li. Paske w ap gade lavi w, w ap gade siksè w, w ap gade rèv ou. Epi rèv ou yo ret de lwen, y ap fè w grimas. Mwen, rèv mwen reyalize wi. M se yon nèg ki fèt andeyò. Rèv mwen se te pou m monte avyon vin la, vin nan bon tè a. E m menm even fè yon pitit amerikèn ki rele Tracy Pierre. Rèv mwen reyalize. Ou wè kounya, I get to the point where I don't give a fuck. Rèv mwen reyalize. Rèv mwen se te retire manman m anba pou l pa mouri maladi lopital. Rèv mwen reyalize. Ou menm rèv ou still ap fè w laloz sou pye wi. Eh, Uncle Kendji, masisi. You confuse, Uncle Kendji. Ou se yon dechay de konfizyon. Rèv ou still ap fè w grimas anlè a. 40 ans. Bon, a laj ou ye la, si w pa gen nenpòt 35 ans, ou poko menm konn ce qu'on appelle la sensation de 10 000 dola cash. Mwen menm, mwen te nan anbasad amerikèn, lè m leve sòl mwen lè an fen dane, lè 24 desanm, yo ban m yon lòt men. M konn sa k rele la sensation de 40, 50 mil dola nan men m. M se sèl nèg ki desann Senmak, si w vle referans m ap ba ou l rele Maxime. M desann Senmak m achte yon ti pikòp King Cab pou 40 mil dola cash, m di mesye a men kòb. Gade gade masisi soumoun se chen sa yo rele Uncle Kendji a. Sèl fwa ta sou moun vre pase lè manman w tap fè w li fwa yon mèch kaka sou tèt ou panse se king ou ye se kaka ki te sou tèt ou Uncle Kendji se pat kouwòn damn ou pa gen kle machin menm yon bekàn ou pa genyen wap bay ti mesye yo jwe nan tou bonda w pou bèl espwa lè w paka peye yo fout pony a do w kounye ou bezwen pale ak kiyès ak kiyès ou bezwen pale la. W ap dòmi pa divizyon, leve pa bagay. M konprann Etazini pa paradi, men une chose est certaine, m rete nan limit mwen, rete nan limit ou an kalite de ti kokorat. Anvan w vin pale avè m, chanje ti bòt sa a, wi, ti bòt la, ti bòt la, ti bòt la, Uncle Kendy, ti bòt la. Hein? An yon ti bòt nan pye w, ti bòt sa m wè l 365 jou lan pye w, se yon inifòm ti bòt? Non, cette ti bòt est une uniforme. Non sa se c'est une ti bòt inifòm. Maryaj, kominyon, konfimasyon, antèman. On ti bòt sa li li met li konn poukisa li met bòt la nan pye li pou l ka kouri li ap kouri dèyè masisi. Lè vanvant ou ap vin foure dyòl ou nan bagay moun w ap panse a liline nan figi w. Ou pa menm fyè de tèt ou non. Mwen sa map di w ayisyen bèt yo k sou moun wi. Moun nan ayiti lap manje kaka lap watè nan latrin wi. Oh m sorry pou pè jojo. Kòman w fè sorry pou mwen? Kòman w fè sorry pou mwen? Do you know me? Do you know my strategy? Ou lè m poste yon bagay sou rezo sosyo, ou konn se pa yon odas? What do you know about me? Nothing, anything. M just pwojte yon bagay. Men ou menm devan m la a masisi pwen a do pou rès kòb. Lòt la di w fin jwe nan ti tou bonda pou pa ban m 20 dola. Pou 20 dola yo pwen a do Uncle Kendji. Damn! N ap pale de moun engra, gen bèt ki engra ke masisi. Toujou nan yon vye filtè nan figi w, ou tou nan grangou. Hein? Konn limit ou men sa fèm di w pòv sa yo. Fanmi m fyè de mwen men manman ou menm manman w pa temwanye grandè w li wè se yon dechay bon pito pito l te bay sa hein? Kisa w itil? Tout masisi konn penyen yo fè cheve yo fè zong ou menm ou pa konn anyen radote sou Facebook fè dyòl ou santi epi kou w fin fè dyòl ou santi ah ba ayayayay ou tou nan grangou ooh. Vakabon frekan w konnen m son citizen ameriken wi. If worse come to worse m ap jwenn shelter la pou m dòmi. Si m grangou la m pral nan Chinese food la m ap manje 2 rat wi. E depi rat la gen garlic ladann li gen piman ladann rat la gen menm gou a bif wi. Bon ou menm si w nan grangou la nan Las Americas si se pa ti tou bonda w pwenti la pou yon lòt vakabon jwe ladann rale reyon bonda w trip ladann bay kote w pral ka manje. Uncle Kendy ou pa wè mwen menm son Dieu ak ui moun pa jwe avèm non. Ou sou moun anpil mon yon vye masisi tout sal ou ye ou pa menm gen kle machin. Ou pa gen kle machin ou pa gen anyen pou sou moun malere konn sou moun. Malere konn brital. Wap pale de maryaj, de 10 nèg engra, lè yo e ou menm. Kote premye ti masisi ki te fouye bounda w la? Kote l li la? Ou pa menm sonje l menm. Moun ap may biznis yo menm ou soti a dyòl ou pa lave, ou pa menm gen yon bon bwòs a dan. Ou gen pou wè si w pran bwòs a dan w lan ou montre m, mwen menm gen nenpòt 9 bwòs a dan la. Si w montre m bwòs a dan w lan w ap wè pay yo surrender. Tout kòm Moïse et la terre promise. Pay yo give up. Pay yo ouvè sou konn lè Moïse t ap fann lanmè a an 2. Koko a touye w tou nan grangou. Ou tou nan grangou ben foure djòl ou nan bagay gran nèg. Ou ben ranse ranse a chen sal parèy moun sal parèy ou wap gwosè l ti bòt. Look at my feet. You see, look at my background. M abiye tankou nèg Boston. Pase Boston depi wap abiye depi gon bagay nan top la fò pye a menm bagay. Ou konn sak Louis Vuitton? Ou konn sak Alexander McQueen? Ou konn ba, ou pa konn bagay sa yo. Ou konn sak Red Bottom? Anvan w vin la, w vin radote, vin pran pòz je suis ce quoi, je suis ce quoi. Fò deja ce quoi a temwanye nan tèt ou. M pa ko wè masisi sou moun konsa dechay kanni sa, dechay echwe sa. On ti blòk. M defann masisi parèy ou, m retire sansasyon nan bon blòk. Ou sou moun. On vye masisi ou sendomeng. Map fè fantom rive sou ou fout ou kèk kalòt fè dyòl ou santi wa vin kriye oh wi fantom. On vye masisi yo tou sou moun menm ben ou pap ben ou pa konn pafen ou pa konn anyen ou tou sal wap pase penti nan figi w kache deyò on kamera ou parèt jòn baze chiko epi lè yo wè w nan lari ou parèt nwa. Ou pa menm gen konfidans pou tèt ou mwen menm ou wè jan ou wè m la si w wè m nan lari wap wè m konsa. Tout jounen ap pase a lilin nan figi l pou figi l ka klere. Li gon vye sousi lap pase a lilid. M pa ko wè kot Decha echwe sou moun konsa non. Men bon BK nou pa gen pou soti la e las Americas pou rive la Los Americos m pa konnen. E pou sou moun dyòl ou nan tout biznis moun sou pretèks ou konn yon bagay. Ou pa valide mon frè. Ou pa valide ankò Kedji. Ou pa valide. Ou pa prezante anyen nan kominote a. Ou pa yon egzanp pou kominote a. Ou pa yon egzanp. Ou pa anyen. Ou nan third world country, ou still ap bwè dlo cho. Ou still ap achte yon dola glas. Menm yon frijidè ou pa gen lakay ou. Men ou k pi sou moun ap vin foure dyòl ou sou pretèks oh sa pè jeje di la, this that. Kisa w konn de mwen? Chen sal. Santi kanni. Pap benyen ras Jimmy Danger.